Gade, gade, gade nan kisa peyi m tonbe. Nan fè pòz inyore egzistans Bondye, men nan kisa peyi m tonbe. Se sèl peyi ki gen plis mechanste. Pwofèt ap fè moun bwè dlo pye, politisyen yon bò ap gagote. Men nan kisa Ayiti tonbe? Se pa manti zanmi, lè otorite aletranje wè nèg ki senatè, depite Ayiti, franchman yo tonbe ri, paske yo wè son dal lavodri, ki pa gen anyen pou yo wè avèk peyi. Pèp ayisyen, an nou sispann chwazi pou ti zanmi, men rezilta jounen jodi. Gouvèneman ap plen nou a manti, yon peyi k gen tout pwoblèm grangou lamizè touni, palemantè antre nan kraze brize pou granmesi. Mwen ap rele yo ewo, mesye pa jwe avèk mo yo. An nou sispann ankouraje nèg so fè dega nan yon sosyete k deja tèt anba, ki pa menm gen espwa. M renmen lè yo di se pou pèp y ap goumen, epoutan pèp toujou nan benyen chen. Depi 1804 n ap goumen pou pèp, gade eta on pèp. Sal tankou bouda chodyè. Mesye nou ba moun regrè. M pa pou youn m pa pou lòt, men franchman bagay sa son gagòt. Nou vle yon revolisyon, men se nèg lespri k pou pran devan. Lè a rive pou nou pran konsyans. Lè a rive pou chak grenn nan nou aji avèk bon sans. Lè a rive pou nèg sa yo sispann pase pèp ayisyen nan rans. Lè a rive. Magouyè blofè lè a rive. Fo pastè raketè lè a rive. Palemantè ransè lè a rive. Laboujwazi pouriti lè a rive. Lè a rive pou tout sa k sanble rasanble. Lè a rive pou nou fon leve kanpe. Lè a rive pou nou sispann antre nan lojik voye ale. Lè a rive. Lè a rive. Pèp ayisyen, an nou kale je nou. Pa kite politisyen vin pyeje nou. Ann met granmoun sou nou pou n rekonstwi peyi nou. Paske se nou menm ki mèt tèt nou. M ale. Gade! Gade! Gade nan kisa peyi m tonbe. Nan fè pòz inyore egzistans Bondye, men nan kisa peyi m tonbe. Se sèl peyi ki gen plis mechanste.